Sè m ak frè mwen yo, pèp ayisyen, peyi nou ap viv yon sitiyasyon difisil anpil. Se youn nan moman ki pi malouk nou janm konnen dan listwa Dayiti. Anyen p ap mache, eksepte vyolans, ensekirite, koripsyon. Ekonomi nwa kanpe, lavi paralize. Nou ka menm di pa gen lavi. Tout moun pran baf nan kriz la. Lopital yo pa rive bay swen e gen gwo lopital k ap menase fèmen. Leta pa rive onore obligasyon sosyal li devan popilasyon an. Wout nasyonal yo tounen kafou lanmò. Se bandi ak gang k ap fè lalwa. Dan domèn politik, anyen pa mache. Eleksyon pa fèt, gouvènman pa ka monte, ti enstitisyon k ap mache yo, se o sèvis prezidan a alkolit li yo li ye. Pandanstan, represyon ak dilatwa blayi sou peyi a. Konpòtman ak deriv lapolis la fè n poze anpil kesyon. Ane 2019 la tris anpil. Anyen pa t mache sou pretèks fò nou pwoteje yon manda 5 an. Manda, si pou l gen dire, fò l gen nannan tou. Pa ka gen dire si pa gen nannan. Nou pa dwe viv ane 2020 an menm jan nou viv ane 2019 lan. Se sa k fè n ap mande tout zanmi opozisyon nou yo pou yo pa pran nan pwovokasyon. Pandan n ap kontinye egzije depa prezidan an, n ap reflechi pou nou kapab jwenn yon lòt plan batay, pou nou chanje metòd, pou n korije jan n ap batay la. Nou pa ka bliye tout jèn nou yo, tout moun, tout militan ki mouri swa andikape anba machin represyon pouvwa mete sou li. Fòk nou chanje metòd, fòk nou vin pi entelijan, fò n travay yon lòt jan. Batay, se toujou entelijans ak estrateji. Si nou pa rekadre jan n ap travay la, nou p ap jwenn solisyon an. Tankou nou toujou ap mande, mwen panse li lè li tan pou nou chèche yon dyalòg antre nou tout. Yon dyalòg pou nou fonde yon nouvo repiblik ki baze sou lòt baz. Dabò, pou nou abòde e rezoud pwoblèm koripsyon ak kontrebann k ap kraze pwodiksyon nasyonal nou a ki deja kokobe. Fò n chèche yon konstitisyon tou nèf. E lè n ap travay sou konstitisyon nèf la, fò nou chèche jwenn dwa pou dyaspora a, dwa politik dyaspora a, k ap jwe yon wòl esansyèl dan nivo ekonomik e sosyal peyi a. Fò nou chèche tou jwenn konsèy elektoral pèmanan endepandan an. Kesyon separasyon twa pouvwa a, fò l pale de manyè serye. Paske fò lajistis jwenn endepandans li pou l sispann sèvi tòchon anba pye de lòt pouvwa yo. E fò endepandans pouvwa egzekitif la detèmine pa rapò a pouvwa lejislatif la pou palemantè yo sispann simen koripsyon, enstabilite nan peyi a. Epi tou, pi enpòtan, fò nou chèche jwenn ki kote e kòman kòb Petwo-Karibe a gaspiye. E fò lajistis idantifye e pini tout koupab. De mèm pou masak Lasalin a masak Kafoufèy. Konjonkti a montre jodi a fòs ak limit tout sektè. Nou menm nan MTV Ayiti, nou p ap fè bèk atè devan okenn sektè lòske n ap defann dwa a prensip, valè nou ki se potomitan òganizasyon politik nou. Men pandan n ap defann prensip sa yo, valè sa yo, nou panse jodi a lè a rive pou nou fè yon chita pale ant pouvwa, sektè politik e sosyete sivil la. Si lidè politik nou yo, dan opozisyon kankou nan pouvwa, kapab chita pale a etranje sou peyi Dayiti, fòk nou ka pale antre nou sou peyi Dayiti. Nou ka advèsè politik, men nou pa oblije lennmi mòtèl. Chita pale pa vle di bay legen. Chita pale, okontrè, se yon manyè pi entelijan pou nou rezoud pwoblèm nou, pou nou jwenn solisyon e pou nou fè prezidan ale pi rapid. Donk MTV lanse yon apèl jodi a pou nou jwenn yon konpwomi istorik k ap di ki lè, ki tan e nan ki moman prezidan ap kite pouvwa a, dyalòg nasyonal ap kòmanse, asanble konstityant ap pran e eleksyon jeneral ap tanmen sou peyi a. Pèp pa konn bèti batay. Men, nou kapab rechanje manyè n ap batay pou n pèmèt pèp la genyen batay la pi rapid. Negosye pa yon kado nou fè pou pèsòn. Dayè, negosyasyon p ap ka fèt san ke pouvwa a pa ranpli dabò yon seri de kondisyon. Premye kondisyon nou mande, se ke lapolis sispann sèvi pou pouvwa a fè represyon. Dezyèm kondisyon nou mande, se ke jistis la pa fè pèsekisyon politik. E twazyèm kondisyon esansyèl la, se imedyatman liberasyon tout prizonye politik prese prese. Kondisyon sa yo, nou pa ka negosye sou yo. Men si nou mete nou ansanm, nou ka jwenn yon konpwomi istorik pou nou anpeche, jodi a, pouvwa a alkolit li bwè ti rès san pèp la. Ti rès san pèp la? Ti rès san pèp sa a, se li k pou sèvi nou. Se li k pou sèvi pèp la pou l jwenn kouraj, pou l jwenn fòs, pou l kontinye batay la pou Ayiti l ap chèche a. N ap avèti tout moun. Nou pa nan negosyasyon fo mamit. Nou pa nan negosyasyon grenn sèk. Nou pa nan negosyasyon chanpwèl. Nou p ap pran non pli nan kowabitasyon malatchong. E nou p ap aksepte dyalòg mètdam. Sèlman nou mande zanmi nou yo, tout zanmi nou yo nan opozisyon an, pou nou chèche yon fason entelijan pou nou defini yon fèy de wout pou n al negosye, pou n kapab konstwi yon peyi kote solèy la ap klere pou tout moun. An 2020, fòk sa chanje, sa pral chanje. Fò n fè batay la. Fò n kontinye batay la. Dyalòg, se pa yon kado nou fè pou pèsòn. Se fason nou menm n ap pral travay pou nou jwenn sa n ap chèche a. Viktwa, se pou lidè ki gen vizyon. Viktwa, se pou pèp vanyan. O non MTV Haïti, m ap di nou tout, bòn ane 2020. Mèsi.